a. 72 è ki swiv lanmò prezidan Jovenel Moïse, si se pat mwen menm, nou pa konn kote n t ap ye jodi a. Tann mwen. M pral, mesye, m pral ba nou wi la, paske konnen gen anpil nèg wi. Tande. Gen anpil etap m ap sote paske m gen anpil bagay pou m ta pale avè w. Men fò m sote etap yo pou w ka pale sou prèske tout bagay. Prezidan chita, li di ou menm a Boisvert. Enfòmasyon ke m genyen e ke Jovenel te di m dayè. E ke mwen di Ariel sa. E Ariel dakò avè m. Ke se vre. Poukisa w pa minis? Paske Ariel m'a dit personnellement que Claude, c'est vrai que prezidan an te di w, te di m. Misye di m ke li se yon moun ki, kòman e le terme qu'il a utilisé, li se yon moun ki, waw, m bliye tèm nan wi, men depi m ap sonje l m ap di l. Ok. Ok? Ok. Misye di m li se yon moun ki genyen, m ta kapab di, kenbe pawòl li nan sans oubyen ke li testamantè. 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 Misye di m se mwen menm avèk Boisvert li te sipoze kenbe nan gouvèneman an. Men mwen menm, je suis un irritant pour les signataires de l'accord. Ok, li di l, li di l. Avè m, avè m, avè m. Sans acrimmonie, sans hostilité, misye ap pale avè w. Non, Ariel c'est quelqu'un très simple, très simple, ki di. Misye di w se yon iritan pou les signataires. Alors, la réponse, maintenant, ke m ka bay li, je suis un irritant pour les assassins de Moïse et Jovenel Moïse. Poukisa? Se mwen menm ki pa janm lage nan gouvèneman an kesyon jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Moun yo te kòmanse vrèman panike, les assassins. Et certains assassins, très probablement, ki antoure nan gouvènman oubyen nan antoure Premye minis Ariel, je suis un irritant, je le reconnais. C'est pas une blague, c'est pas un mensonge. M se yon iritan. E li di sa, e se vrè, e se vrè. C'est vrai. Non, alors, pas pour les signataires de l'accord, malheureusement. Seulement. Men se pou les, non, non, pas pour les signataires de l'accord, pas pour les signataires. M panse sa. Sa vle di ou panse André Michel, Nenel Cassy p ap mande w ale? Non, non, ditou, ditou, ditou. M pa kwè sa. E se moun sa yo, Nenel Cassy, pou mwen, se de gentlemen ki p ap rive la, ki pa janm gen pwoblèm avè m dayè. Ou pa janm tande yo frape m un jour. Un jour, ok. Kisa w kwè? Kisa w kwè? Hein? Kisa w kwè? Wè. Rezon. Mwen kwè ke se, je suis un irritant pour les assassins de Jovenel Moïse qui très probablement antoure le PM Ariel, ki nan antouraj li, ki konn pale avè l. Paske mwen panse ke se pa yon mens afè lè yon nèg nan yon gouvèneman l ap jwe solitid, li nan yon demach jistis, se sèl li menm k ap gade la, e chak aksyon w fè, aksyon yo boulvèse. E ou sèl? Mwen sèl. Premyè aksyon, mande l'ONU pou yo vin ede nou nan ankèt la. Bagay sa te trè mal vu, perçu au plus haut niveau du gouvernement. Wi, men ou pa t dwe pran desizyon sa pou kont ou tou. Ou te dwe konsète l avèk le Premye minis Ariel. Bon. Atansyon! Li pa t ap fèt si m te fè l. Li te mèt pa fè l, men ou pa ka tou, ou menm ou pran yon desizyon pou fè yon bagay inilateral. Paske il y a eu un Premier ministre kanmenm. Jisteman. Men, kòm minis dèzafè etranjè, m kapab di, mwen m se yon minis afè etranjè. Alò, fò m mete bagay la nan kontèks li, wi. M te voye l ba li anvan m voye l ale. Ah, ok. Ah, ok. M gen entansyon ke moun yo te enpe pran m alalejè, yo pa li tèks sa m pral voye a. Ah, ok. Men m voye l kanmenm. Anvan. Men m voye l avèk, byen si, lentansyon pou m mete yo devan yon fèt akonpli, paske m konnen yo pa gen volonte politik pou ankèt la fèt. Larestasyon, pa egzanp, de Samir Handal. Se te yon chòk. Sou kesyon arestasyon Samir Handal la, m pa vle mete pesonn moun nan sitiyasyon difisil, men kite m felisite minis enteryè a e minis jistis la, alò, Litz Quitel. Litz Quitel. Chak sa m mande l, li ban mwen yo. Li pa janm pran tan. Sou kesyon. Pa egzanp, pou Palacios. Pou m mande fè transfè la, misye di m, kisa w bezwen, Claude? M di, misye, men kisa m bezwen. M di, redije l. Misye, genlè, misye di m, m deyò la, èske w ka redije l, voye l ban mwen, m ap remete l sou papye an tèt pou ou. Pou montre w nan ki nivo ke misye vle patisipe. Menm jan tou avèk kesyon Samy Handal la. Avèk misye, mwen voye dokiman an ba li, li fè yon nòt, yon lèt, pou l adrese avèk minis jistis turk la, pa vre? Nou voye l nan anbasad la pou yo tradui l, yo tradui l an turk, l ale. Mentnan, kounye a, sa ki rive? Se ke bagay sa yo, m pa vle mete misye nan sitiyasyon difisil, wi, paske misye, wè, wè, wè. Paske m panse misye li lwayal avèk le premye minis. Non, non, li lwayal. Dayè, se zanmi l, premye minis la fè l konfyans. Misye lwayal avèk le premye minis. Men anfèt, misye fè travay li tou kòm minis. Kòm, wè. Paske misye pa sanble, afè politik la, misye genlè yon ti jan pa wè l menm jan tou. Wè, wè, paske bon, ekoute. Paske l pa t ap reyaji konsa si l te politisyen tradisyonèl. Wi, donk, mentnan kounye a, m panse ke Jodi a se 15, gen 9 jou ki rete pou yo voye de dokiman ale la Turquie pou ka ekstrade Samir Handal. Ou panse y ap bay dokiman sa a pou li? Non, pa gen volonte politik. Ban m eksplike w yon bagay. Mwen menm lè m te la, non sèlman m voye yo, m voye l. 72 è aprè m fin resevwa l, m voye l nan ministè lajistis. M voye l 3 jan. M voye yon kopi di, mwen voye l pa mail e m voye l pa WhatsApp bay Kettel pou yo voye dokiman sa yo ale. Men m pa kwè gen volonte politik pou yo ekstrade Samir Handal. Donk si 9 jou a pase, kisa k ka pase? Non, l ap lib de ses mouvements? Se fini. Samir Handal ap libere. Te gen yon delegasyon lapolis ki te anonse. DCPJ. Non, ekoute, sa se yon lòt istwa ankò. DCPJ, e m ap felisite travay direktè DCPJ a. Paske m pa vle lè m ap felisite yon moun pou m mete l nan sitiyasyon difisil. Tou kòm m ap felisite direktè jeneral lapolis la, Frantz Elbé, ke m pa konnen ditou. E vre? Non, m pa konnen misye. Poukisa Frantz lan? Ou te gentan kòmanse travay misye? Alò, fò m di w, tou senpleman, se petèt misye tande gen menas, sitiyasyon densekirite, misye rele m, li di m sa m bezwen an, tout kominike l li. Donk se te vrèman yon apèl de kourtwazi ki te fè m anpil plezi. Ou wè se pa yon moun patizan. Donk se sa k fè e mwen, bon, evidaman, nan yon emisyon ke m te fè nan Al Jazeera, m pa t menm konn misye, m te eseye defann li. Petèt ke sa yo tou gen des impacts, etsetera. Men, pa gen volonte politik pou ankèt la abouti. Se pa kesyon Samir Handal la sèlman. Pa genyen volonte politik pou gen ankèt. E sa li klè. Se pa san rezon, mwen menm pèsonèlman, je suis écarté du gouvernement. Paske pa gen moun ki ta kapab fè m fè silans sou lanmò Jovenel Moïse. Pa gen moun ki ka fè m fè silans sou li. E si m te bezwen rete nan gouvèneman an, Non, w t ap annik fè silans. M t ap fè silans, m poze, m t ap rete. Lè sa m pa t ap yon iritan. Monchè, ban m di w yon bagay. Kite m di sa m ap di a. Ansyen premye minis, minis afè etranjè, w a degaje w, w a konn sa w a reponn mwen. Ou fè yon enpè grav. M ap di l devan pou tout moun ka konnen, kòm je suis détenteur d'une certaine quantité d'information, ou fè yon enpè grav. Premye minis lan rele w pou l pale avè w. Lè l ap retire w la. Nou pale de sa, men gen de bagay ou pa di. Ou fè premye minis lan tranble. Paske ou di misye, si l pa nan asasina, fò l al jwenn jij la. M ta renmen w klarifye bagay sa pou mwen. Est-ce que je suis en train de mentir? Non, e ou pa manti. E efektivman, ou pa bezwen leve. Alò, efektivman, Gary, e se pa t entansyon pou m te fè premye minis lan tranble. E se te avèk objektif, e m ta kapab di pou m konprann vreman sa k pase a. E paske genyen, m genyen bon jan enfòmasyon, e se pa de dezyèm men, ke pa genyen volonte pou premye minis lan prezante devan jij denstriksyon an. E se sa k fè menm mwen te di l, dabò, èske ou gen yon bagay pou wè ak lanmò? E, alò, se pa yon minis dèzafè etranjè ki pale a yon premye minis, se te yon ansyen premye minis e ki pale a yon premye minis aktyèl. Donk, premye kesyon m poze l, se èske l gen a wè ak lanmò a? E bon, m konnen repons lan t ap klè ke non. La dezyèm kesyon, si ou pa gen anyen a wè avèk lanmò a, poukisa ou pa vle al devan jij la? Paske evidaman, teyori premye minis lan, se ke si l prezante devan jij la, fòk jij la tou revoke. M pa panse sa. M panse ke pou yon premye minis ki pale avèk yon asasen nan maten lè prezidan an fin mouri, e ke bon, la a, ou te gen dwa pale avèk nenpòt ki moun. Gen plizyè apèl ki fèt, sa pa vle di ke ou gen wè ak lanmò a. Men, fòk ou al devan jij la pou kapab reponn kesyon jij la. M panse ke se yon minimòm. Gen anpil moun ki estime ke ou pa t nan Jovenel oparavan. Donk Jovenel asasine, ou vin yon pòt-etanda, sètadi nan moun k ap mande jistis pou Jovenel Moïse. Moun yo pa ka konprann sa. Èske se paske ou vle itilize asasina a pou fè yon kapital politik, ou dimwens asasina a, ou kwè ke Jovenel Moïse efektivman sou wout pou l jwenn jistis? Bon, ban m di w, premyè repons m ka bay avèk sa, koute, nan mwens ke 2 zan, m pase de chaje dafè, minis afè etranjè a premye minis. On nèg ki pa t konnen m. Sa misye te ban mwen, se te konfyans li, m te ba li tout lwayote m. Donk sa, se on angajman, se on rekonesans, yo di la reconnaissance c'est la mémoire du cœur. C'est la première chose. Men dezyèm bagay, se ke batay mwen se on batay, kesyon de prensip. Li pa pèmèt a pesonn pou retire lavi on lòt moun, lavi on fanm, lavi on gason, vwa on prezidan ki an fonksyon. Donk, se on demach repiblikèn, men se on demach de rekonesans tou, on obligasyon moral. Donk, se sa ki fè ke mwen fè batay pou prezidan Jovenel Moïse la, cheval batay mwen. Mentnan, lòt konsiderasyon yo, de konsiderasyon politik, m ka toujou kite moun fè yo, istwa li menm l ap di rès la. Donk pa gen okenn eksplwatasyon dosye a dè fen politik? Non, non, ditou, ditou. Dayè, comment peut-on exploiter l'assassinat tragique d'un président de la République à des fins politiques? Dayè, gen moun ki toujou ap di m ke kesyon sa a se mwen menm prèske ki ladan l, e moun yo pa enterese avèk kesyon Jovenel Moïse la. Se sa kèk moun panse. Ou konprann? Donk, vwala, mwen panse ke li ekstrèmman enpòtan e se poutèt sa m ap felisite Scoop ki li menm se yon radyo televizyon ki rete nan batay pou Jovenel jwenn jistis la. E m panse ke se yon batay de prensip li ye. Se pa paske Jovenel Moïse gen yon aksyon nan Scoop, non. Se yon batay de prensip ke Garry Pierre Paul Charles ap mennen e avèk nou ki isit la, ke m felisite nou. Ou sot di talè a, Prezidan Jovenel Moïse t ap mennen yon batay, yon batay terib kont les oligarques. Èske, kisa l te di w pa rapò a batay sa a, paske w te fè yon ti kout premye minis, poukisa anpil moun ap poze kesyon, poukisa pa t gen de mezi ki te pran pou te pwoteje prezidan an pa rapò a batay sa a li te enplike an, pou sa k rive a pa t rive? Bon, ekoute, mwen menm mwen te nan batay kont oligak yo, tout moun ki konnen m. E tout koz ke prezidan t ap mennen, m te pran yo, m te anbrase yo. Pandan m minis afè etranjè. Dayè se petèt trè pwobableman sa k pral pwopilse m kòm premye minis, lè premye minis dalò la deside demisyone pou konvnans pèsonèl. Donk, prezidan an, li l te rekonèt ke s on batay ki ekstrèmman difisil ke l ap mennen an, e pwobableman batay sa ka koute vi l. Mwen menm jodi a, ki ap batay pou prezidan an jwenn jistis, m panse ke li ka koute m anpil tou. Men se kouraj e pou mwen anime m, pou m pa kite pesonn entimide m. Donk, ou pale resaman nan youn nan entèvansyon ou t ap fè sou rezo sosyal yo de nesesite gon vid a konble. Gouvènman Ariel Henry an, c'est sûr que li poko gen opozisyon, e vid sa a se konstwi on opozisyon. La question, comment y parvenir? Bon, ekoute, mwen menm mwen deside batay avèk tout moun ki kwè ke fòk gen eleksyon k fèt, paske nou pa ka gen yon gouvèneman ki pa gen okenn manda. Dayè, ou pral remake genyen yon diskou nan lari a k ap rele misye premye minis lan prezidan premye minis. Donk, se yon diskou ki kòmanse fè wout.